Kraze ekip Young Boys lan 5 gòl a 0 jodi an nan kad dezyèm joune faz de lig Lig dè Chanpyon vèsyon 2024-2025. Viktwa sa jodi an konbine sou defèt ke Barcelone fè wikenn nan kont Osasuna Pampelone, 2 match foutbòl sa yo konbine ansanm pèmèt ke mwen menm ak Hansi Flick kapab fè yon evalyasyon de ekip Barcelone sa apre 10 match ke ekip foutbòl sa dispite tout konpetisyon konfondi. Poutèt kisa n pran referans 2 match sa yo? 2 match sa yo bay yon ide sou ekip foutbòl sa, ou ankò bay yon ide global sou ekip Barcelone sa. Kisa ekip sa ka fè? Kisa ekip sa gen a dispozisyon l kòm potansyalite? E kisa ekip foutbòl sa pa ka fè tou? E se konsa w evalye yon ekip foutbòl. E se sa k fè gen anpil nan nou ki t ap kritike match ke Flick pèdi wikenn nan. Ebyen match foutbòl sa tou bay Flick yon bèl ide sou ekip li a. Li di tèt li, monchè, fas a des advèsè ki bokou pli serye, m pa kab oze m fè sa ankò. E match jodi an kont Young Boys lan, li pa yon referans pou n kapab kouri di se yon ekip ki kapab bat Real Madrid, Bayern Munich ou ankò Manchester City. Paske Young Boys se pa yon eleman ou ankò se pa yon advèsè ki fè pwa menm jan avèk advèsè sa yo. Donk, ceci étant dit, pou Barcelone kapab rive konpetitiv pou l rive al tchalendje des ekip kòm Real Madrid, Bayern Munich e Manchester City, Barcelone mande pou l leve nivo a yon ti kras. E se sa k fè ke match jodi an se yon referans pou l kapab di tèt li tou, Barcelone sa ki bat Young Boys lan 5-0 an, se pa yon Barcelone ki ko bon, men sa pèmèt nou, sa pèmèt tou pou n evalye ekip foutbòl lan, fason ekip ki plizoumwen siperyè pa rapò a ekip ki te jwe samdi kont Osasuna, men kisa nou kab fè. E yon ekip tou ke n te met fas a Osasuna, ebyen pa rapò a ansanm chanjman ke n te fè nan ekip lan, men kisa n pa kab fè ankò. Donk, ce FC Barcelone, pandan m di tou se yon ekip foutbòl ki mande pou l ogmante nivo a pou l al jwe kont Real Madrid, kont City, kont Bayern Munich pou l kapab parèt konpetitiv anvè yo, ebyen se yon ekip foutbòl tou, si ekip sa yo m sot site la a, kite ekip Barcelone sa a, ki est en train de construire l'une des meilleures équipes pandan sezon 2024-2025 sa a, ekip Barcelone sa a kapab tounen yon zo pwason pou l koke nan gòj ekip sa yo tou pandan sezon sa a. Le retour de De Jong, jodi an li fèt ofisyèlman. Dans 3 semaines, yo pale de retour Gavi ap fèt. Araujo sera de retour également. Lorsque tout eleman sa yo tounen nan Barcelone, ajoute sou Robert Lewandowski, Raphinha, Lamine Yamal, Dani Olmo nan ekip foutbòl sa a, Mawonèz la pran tout bon vre avèk yon antrenè ki konn sa l ap fè avèk la tèt repoze ki se Hansi Flick, se yon ekip foutbòl ki kapab parèt trè redoutab pandan sezon 2024-2025 lan. Se yon ekip a siveye ce FC Barcelone. Menm si, m sot di sa talè a, fòk Barcelone ogmante nivo a ankò. E nan ogmante nivo a ke m ap pale la a, lòske moun sa yo rejwenn efektif la, Hansi Flick kapab ogmante nivo a. Raphinha, misye ap jwe sou yon lòt planèt. E lè m ap gade, depi m ap gade Raphinha an Ewòp, se premyè sezon ke m ap gade Raphinha ki parèt osi regilye depi l ap jwe an Ewòp. Raphinha konn afiche kèlke bon match an dan de si, men aprè 10 joune pou Raphinha jodi an la kapab fè pati de pami 2 meyè jwè Barcelone. Apre Lamine Yamal ki se meyè la nan Barcelone, nou pa kab de w ap pale yon dezyèm jwè, se Raphinha li ye. Men gen menm nèg ki kab fè diskisyon avè w menm la, k ap di w ke monchè, si n ap evalye ni Lamine Yamal ak Raphinha aprè 10 joune, monchè w p ap kapab kouri mete Lamine Yamal sou Raphinha konsa. Gen nèg ki gen agiman pou sa la tou. Donk, Raphinha, misye ap jwe nan vrè fòm ni, e se jwè ki kouvri plis tèren nan ekip Barcelone nan. L ap make, l ap fè jwèt, l ap fè moun fè gòl, l ap fè gòl. Donk, se yon Raphinha konplè ofansivman ke n gen nan ekip Barcelone sa, pandan sezon sa. Donk, ekip jwè sa yo la.